dehors d'Haïti, mesye. Si w t ap viv nan peyi a, fòk ou ta konnen ke ou gen de zòm ki anndan peyi a ki te okipe pouvwa a, ki jodi a se de chèf de gang ke yo ye. Sa vle di, se de nèg ki gen nenpòt 70 a 80 gang ke y ap nouri. Ou genyen de chèf dantrepriz ki anndan peyi a k ap fè menm bagay la. Ou genyen de zòm politik, ansyen senatè, depite et autres. Donk, sa vle di, jodi a, yon anplwa ke certains éléments du pouvoir offrent à des jeunes, se appartenance à un gang. Donk, se yon sitiyasyon ki dokimante, laprès sou li, e genyen des experts ki ekri des thèses là-dessus. Donk, jodi a, la question de gang nan peyi Dayiti, il n'y a pas à s'étonner. Et en plus, nou prale vers ça encore beaucoup plus, puisque pa gon politik jenès anndan sosyete a. M ap gade jodi a, e se, m ap gade, se des chefs de gang. E, pa egzanp, si w pran le cas de la déclaration du ministre de la Justice, mesye Lucmane Delille. Kòman eksplike ke w gon yon minis avèk yon vèb, m ta kapab di trè, quelque part trè, kòman m ta, ki ekspresyon, rageuse, se yon minis ki pale, ou konprann, se yon nèg ki lè l ap pale, ou wè l pale, men pandan se tan, a chak fwa l fin pale, ou gen enpresyon premye moun ki demanti l se gang. Donk sa vle di ke se de moun ke l ap mande arete, pa egzanp, ou gon minis de la justice. Mezanmi, ban m pa pale bagay sa, paske gen de bagay m wè k ap fèt nan peyi Dayiti, fòk yon moun ou kesyone w. Kòman eksplike ke des autorités jodi a, lè yo pale, e ou menm ki t ap di sa, lè otorite a pale, sa ta sipoze rasire w, sa ta sipoze. Non, m te poze w yon kesyon, m te di w ke si otorite yo di w ou mèt travèse Vilaj de Dye, ou pral Kafou, epi moun yo rele chèf gang yo, yonn di ke non, pa gen bagay konsa, l pa dakò moun travèse, m te di w kisa w ap fè? Mwen m te di w m prale. Ou te di w prale. Menm si m te konnen e pa vre, men ou te di w prale. Se bon, m di w mwen menm Marcel m prale. Enben vwala. Donk sa vle di les autorités ont parlé, donk Marcel obéit. Non, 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 se pa paske otorite a pale k fè m ale. Non, otorite yo di ke toutes les dispositions ont été prises, les citoyens peuvent vaquer librement à leurs activités, et cetera, et cetera. Enben, se sa k rive, se sa k rive minis de la jistis la. Epi ou gon moun Kafou te pral wè. Apa minis de la jistis la fin fè deklarasyon, li fin montre foto, li fin fè tout bagay. Epi kèlke minit aprè, kiyès ki bay yon konferans de près? E kote misye te sanble, misye tèlman abiye, misye abiye pase minis la. Ou konprann? W ap gade misye k ap prezante yon konferans de près artikile, l ap montre kòman gon inyon de gang, yon inyon de chèf de gang. Ok, bon, m pa konn si m ka rele yo chèf de gang, m pa konn kòman m ka rele yo, men non misye site yo, se de non ke m konn tande y ap site. Alors, les points forts de l'intervention du ministre, il appelle, alors, il affirme avoir passé les instructions nécessaires à la police, particulièrement à la DCPJ, pour qu'elle procède à l'arrestation de Jimmy Cherizier, alias Barbecue, dont le nom est impliqué dans plusieurs massacres, etc. E li pale de mesye Fantom 509 yo ki gen veleyite ak atake kòtèj prezidansyèl la. E l di ke prensipal objektif yo tou se etenn souf li, etc. Li di yo ke si yo vini, si yo retounen atake ministè a ankò, farin nan p ap vini nan menm sak la, etc. Se sa. E alò, le chef du gouvernement par la suite a confirmé les propos du ministre de la Justice, affirmant qu'il existe ce plan de ce groupe Fantom 509 pour s'attaquer au cortège présidentiel. Wi, non, men se sa. Men sof ke la, mentnan, le ministre de la Justice, se pa premye fwa ke l anonse des choses. Par exemple, il avait annoncé un truc, sa ki 72 heures, e sa ki gen rapò avèk Village de Dieu, tout ça. Non, non, qu'est-ce qu'il avait annoncé? Qu'est-ce qu'il avait annoncé? Se ou pòtpawòl, ou konnen mieux que moi. Wi, wi. Non, ce qui a été annoncé, se yo mande moun Village de Dieu yo, yo ba yo yon delè de 72 è pou yo kite zòn nan. Ok, e aprè? Se sa. E aprè? Aprè 72 è, kisa k t ap fèt? Non, non. Alò, n ap pale de sa k t anonse a. Wi. Sa k t anonse a, se ke, alò, selon sa k te di, m pa di m dakò a sa k te di a, men selon sa k te di, odela de 72 è, bon, Le gouvernement n'est plus responsable de moun ki ta va rete anndan Village de Dieu. Mwen kwè w te fè yon long analiz sou sa, sur la base de kote moun sa yo prale, et cetera. Wi, men Peggy, 72 è a pase la, sa fè lontan. Wi, wi. Men jiska prezan, Village de Dieu toujou sène. Èske yo debarikade l? Èske gen yon. Mwen, m pa fè Village de Dieu, kòm ou konnen, m pa fè zòn nan. Men je crois que genyen des barricades ki ankò la. Wi, se sa, men èske, wi, men kounye a, lè w di ke ou bay 72 è, sa vle di gen yon operasyon k pral fèt aprè 72 è a. E operasyon sa ta sipoze gen pou objektif pou soulaje zòn nan. Eskize m, Jocelyn Saint-Hilaire, fò ta rele nou tout swit, tout swit, tout swit, pou n fè yon 5 minit pale sou dekonfinman an. Wi. Wi, alezi. Donk, sa vle di ke se la, se la m ye. Sa vle di, si w anonse des choses, popilasyon an tande w di w bay Village de Dieu 72 è. Donk, sa vle di moun yo atann yo aske aprè 72 è, ap gon, wi, gon operasyon ki pral mennen. Bon, se vre ke yon operasyon lapolis kapab pran de, kapab pran du tan. Nou pa mande pou yo ba nou detay sou sa, men aktyèlman la, où sont les bandits de Village de Dieu? Ki kote yo ye? Èske yo toujou nan Village de Dieu? Èske yo ayè? Èske yo nan prizon? Ki kote yo ye? Donk, se swit a sa k ap pase Okap la. Donk, jodi a, pa etone w ke kesyon gang nan se yon bagay k ap kontinye. E mwen menm, m ap tann pou m wè, piske le discours, m pa konn si m ka rele l diskou, ladrès oubyen konferans de près de Jimmy Chérizier, touswit aprè ke premye minis, ke minis lan, padon, ke minis de la jistis la fin di ke pou yo arete misye. Men fòk ou pa bliye, Peggy, il y a quelque temps de cela, misye se yon nèg ki genyen, e ki genyen, e kòman rele sa? Se pa sèlman manda, non. Misye gen yon lòt bagay dèyè l ankò, wi. Avis de recherche dèyè l. E par la suite, kiyès nou te vin wè ki te nan distribisyon manje? Se misye. Donk, pouvwa nan lari. Donk, se nòmal ke mentnan se gang k ap deside. Moman, vérité. Puisque le pouvoir ne se respecte pas. Puisque la parole, fòk ou pa bliye, mesye, la parole c'est la plus grande force ke w genyen anndan yon sosyete. Se pa inikman l'action, men la parole aussi. Donk, lè yon otorite di yon bagay, fòk popilasyon an ka pran w o mo. W ap tande m? Moman vérité. Alò, mwen, m te di w deja ke Jimmy Chérizier se yon moun ke m konnen, Delma 6. Ah, m kwè ou te di m ke nou te. Non, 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 m te di w ke m konnen l, piske m te Delma 6, donk m pa pral twò kòmante bagay Jimmy Chérizier. Ou pa ka pa kòmante l, monchè. Non, m pa oblije kòmante l. Wi, ou pa gon, non, m pa kòmante l. Ok, sa k fè sa? Apa w ap kòmante l ou menm? M gen enpresyon Marcel toujou bezwen vwa pa m pou pa l la lejitim. Pa w la ka lejitim san pa m. Non, monchè, pa nesesèman. Pa w la ka aksepte pa lopinyon san la myèn, en. Ala nèg djòlè, ala nèg. Wè, w ap fè moun yo. Wi, w ap fè, gen de moun ki gen Wi, donk, wi, se yon moun ke m te konnen, se yon moun ke m te konnen, piske mwen te Dèlma 6 a yon sèten moman. Men, antouka. E, men, e, non, men, pandan n ap di sa, Misye se yon tip ki trè popilè kote l rete. Ah, Peggy, m panse ke. Non, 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 c'est important de le souligner. M panse ke. Mwen, misye trè popilè e kote l rete. Ebyen, se sa k Sa vle di, on le kon, ebyen, se sa pou nou rezoud nan sosyete a. Se sa k ba nou nan palman an. E sa k fè ou sot gon palman la. Ki sa l ba ou? On le considère comme un protecteur dans sa zone. Ou sot gon palman. Majorite moun ki te nan palman yo te tout osi popilè. Men ki sa l ba ou kòm rezilta? Ou gon kriz. Se e li k ba w rezilta kriz sa a. Se tip de palman sa ke w gen la a, ke lè l vin pran pouvwa a, tout sa nèg yo fè, ki sa yo fè? Yo rantre nan, yo rantre nan, nan konfyolo, se mo sa m ka jwenn, avèk pouvwa a, vin fè ke yo pa kapab kontwole pouvwa a jan pou yo ta kontwole l. Ou konprann sa m di w la? Alò, eskize m, ann mande direktè CNE an, paske a midi n ap travèse a sa n te pale an, ann mande direktè CNE an, mesye Eslòm Raymond, pou l ta va rele nou kounye a la pou n ta fè yon ti pale sou kontribisyon, wòl kowoperativ yo ka jwe nan kontèks aktyèl la. Jan n te pwomèt sa. Donk, n ap mande DG a rele nou toutswit pou n ta fè ti kozman an. Wi. Wi. Donk, sa vle di ke m dakò, nou nan demokrasi reprezantativ. Sa vle di ke nou nan yon sistèm kote fòk moun nan popilè pou ke l kapab jwenn pouvwa la, pou ke l kapab eli. Men mentnan, fòk nou fè edikasyon popilasyon an pou ke nenpòt ki moun ki parèt devan w, ke l te vòlè, ke l te chèf de gang, ke l te sa l te ye, lefèt ke nèg la ap fè distribisyon manje, donk li merite al nan palman. Alò, lefèt ke nèg la se yon atis ki popilè, li merite senatè, fòk li depite. Alò, fò n di ke RNDDH tou, suite à l'appel du ministre, RNDDH, par la voix de Pierre Espérance, li, RNDDH pale pou di ke e ki montre ke se des pressions internationales qui à la base deklarasyon sa a, bon, byen di selon RNDDH, Pierre Espérance pale de congressman Maxime Waters, se sa? Te ekri a anbasadris Dèzetazini an, kote te nomeman site Jimmy Cherizier. Bon, antouka, se sa. E donk, on attend pour voir ce qui va être fait. E, bon, mwen m te di m p ap kòmante bagay Jimmy Cherizier. Ou pa ka pa kòmante yon bagay konsa, monchè. Poukisa ou pa? Non, m p ap kòmante, m ap kite w kòmante l. Ou la pou kòmante l. M ap kòmante kesyon Jimmy Cherizier. Alò, fò m di w ke, pandan m di w mwen konnen l lan, m pa menm sèten ke l konnen m non, men m konnen l. De tout fason, se pa. Lè m di m konnen l, mwen abitye wè li, mwen menm m pa pral kòmante, etsetera, m pa pral kòmante, m pa pral kòmante Jimmy W ap kòmante pozisyon otorite yo. Non, pa nesesèman pozisyon otorite yo, se reyalite ke n ap viv ladan l jodi a. Fòk moun yo konnen ke nou pa prale vers la sécurisation de la société. Okontrè, nou prale vè yon sitiyasyon ki bokou plis katastwofik. Laprèv, w ap gade sitiyasyon ki rive avèk 2 konpayi sa yo, konpayi kesyon zam, èske se sa peyi a bezwen jodi a? Ou tande, ou tande, ou tande, ou tande kesyon konpayi yo. Èske m pa gen enfòmasyon sa a? Enhen, se sa. Alò, m gen direktè CNC a sou liy nan. E avan ke m eseye fè yon ti koze sou sa k ap pase nan vil Kap-Ayisyen, nou ka di ki preokipe anpil moun e nan depatman Nò a, fòk nou di, bon, ann di nan rejyon Nò a, epi tou ansanm lòt moun ki ap viv nan vil Kap-Ayisyen, men ki pa petèt nan moman la nan vil Kap-Ayisyen, ki aletranje, ki nan yon lòt vil, men yo menm yo vrèman preokipe pa rapò sa k ap pase nan vil Kap-Ayisyen, paske anpil kesyon ap poze, èske vil Kap-Ayisyen, vil moun yo menm yo te konnen lontan, li menm li pral vin tounen Vilaj de Dye, li pral vin tounen Matisan, e lè nou konnen istwa e katye popilè sila yo. Ebyen, si nou ta mande m kòman zòn sila li menm li leve maten an la, zòn lòt bò pon an, fòk nou di se antre lès dezyèm vil Kap-Ayisyen, men ki twouve l la, Chada 1, Chada 2, yo menm yo twouve yo la kèlke mèt sant vil Kap-Ayisyen. Si ou kite Chada 1, Chada 2 la, ou pran ri 1, ri 2, 2 ri, non, ri 0, ri 1, ri 2, jis w al bout la, 90, sou boulva. Ebyen, kòman zòn sa li menm li leve maten an la? Ebyen, tout aktivite yo menm yo reprann. Fòk nou di depi mèkredi maten, aprè afwontman ki te gen ant lapolis avèk gwoup ame yo, ebyen, aktivite yo menm yo toujou reprann nan maten. Toujou gen aktivite ki ap fèt la. Moun yo menm, piske zòn sa se yon zòn a wot e nou ka di aktivite komèsyal, gen anpil moun k ap mennen aktivite nan zòn sila. Nan maten, aktivite yo menm yo toujou reprann. Maten samdi a la, zòn sila, mwen m sot fè yon pase la, gen anpil, anpil moun e ki reprann aktivite yo nan zòn sa. Men, avèk anpil enkyetid, piske depi mèkredi maten, toujou gen aktivite nan maten, men lè ou rive nan zòn 4 è, 5 è, ebyen, anpil moun yo menm yo gentan vide lè lye, paske ou pral atann la nan zòn 5 è, 6 è, 7 è, ebyen, ou pral tande ki gen kèk kout zam ki ap chante nan zòn sa depi mèkredi ki sot pase la. Ebyen, maten samdi a, tout moun yo menm yo reprann aktivite yo, men fòk nou di nan zòn Chada 2 a, Chada 2 a li menm, pa prèske gen moun, pa gen moun nan zòn sa, si ou voye je nan zòn sa, se yon zòn ki vrèman kalm, moun yo menm depi mèkredi maten yo menm y ap kite zòn nan, y ap vide lè lye, gen nan yo bon ki tounen andeyò, gen lòt tou ki al chache kay nan lòt zòn pou yo abite, gen nan yo ki ale nan lòt komin nan vil Kap-Ayisyen, nan lòt komin nan depatman, men yo menm y ap wè nan ki fason yo kapab kite zòn nan depi aprè afwontman ki te genyen ant lapolis avèk gang ame yo mèkredi ki sot pase la. Ebyen, si nou tounen nan listwa, zòn sa yo li menm kòman afwontman sa li menm li te vin eklate mèkredi a, se depi 29 septanm 2019 la, ebyen, aprè manifestasyon ki te genyen, manifestasyon opozisyon t ap òganize nan vil Kap-Ayisyen pou te rele aba chèf leta ayisyen an Jovenel Moïse, ebyen, se la afwontman sa li menm li ta pral vin kòmanse. Ebyen, pandan manifestasyon sa li menm li te kòmanse nan wonpwen Samari, bon, se nan wonpwen Samari manifestasyon opozisyon yo dabitid, yo toujou kòmanse nan vil Kap-Ayisyen. Ebyen, pandan yo te kòmanse avèk manifestasyon sa, kote yo menm yo te mete tèt pou te antre nan katye popilè Chada, e Chada 1, Chada 2 nan Bannann. Paske se nan zòn sa yo menm yo toujou rasanble la pou y al ranmase moun avan yo menm yo mete tèt nan sant vil Kap-Ayisyen. Ebyen, lè manifestasyon an li menm yo menm yo te rive sou pon sa yo rele pon Ri 9 la nan zòn Chada 2, ebyen gen yon gwoup ame, yon gwoup bandi ki twouve yo anndan Chada, yo menm yo te ouvri kout zam sou manifestan yo. Sa k ta pral vin bay yon bilan, plizyè moun yo menm yo te blese pami manifestan yo. Ebyen, depi lò, pa pase de twa semèn nan vil Kap-Ayisyen pou pa tande gen kout zam ki ap chante ant katye popilè sa yo, Chada 1, Chada 2 avèk nan Bannann. Piske detanzantan ou tande gen yonn ki al vanje pou lòt, gen yon lòt ki al vanje pou yon lòt, ebyen sa w tande a, toujou ap gen viktim, ebyen piske toujou ap gen viktim, toujou gen afwontman ant gwoup ame sila yo. Ebyen, pi gwo rebondisman ki te vin fèt se te nan debi semèn sa, nan debi semèn sa k ap fini la, ebyen kote la, lapolis yo menm yo di fòk yo di yon mo atravè sa k ap pase nan zòn Chada 1, Chada 2 nan Bannann. Ebyen se mèkredi aprè midi lapolis yo menm plizyè inite nan PNH la, yo menm yo te tante la pou y al mennen yon operasyon anndan Chada 2. Fòk nou di Chada 2 li menm se li ki pi gwo katye a, se li menm ki bay plis moun e se anndan la tou gen plis bandi yo menm yo tabli baz yo. Ebyen lapolis li menm li t al mennen operasyon nan zòn sa se mèkredi aprè midi, plizyè inite yo menm yo te antre anndan. Ebyen sa ki ta pral vin bay yon bilan la, 2 moun ta va mouri, gen 16 lòt ki ta va blese, epi gen anviwon gen yon dizèn entèpelasyon lapolis yo menm yo rive fè. Ebyen mèkredi aprè midi a, ebyen bandi yo menm yo tire yon ajan idmo, ebyen piske ajan idmo a li menm li te pran yon bal, bon li tonbe, gen lòt kòlèg li ki te ansanm avèk li yo menm yo kouri kite l. Men sa k pi biza nan bagay la, lòt idmo ki te ansanm avèk ajan idmo sa li menm ki mouri a, yo pran zam li, yo kouri yo kite l. Hein? Yo kouri yo kite l, ebyen bandi yo menm yo kenbe kò a, yo sekestre kò a, ebyen se nan jedi maten a gran etònman tout moun yo ta pral jwenn kò idmo sila sou wout ayewopò nan vil Kap Ayisyen, kò san vi sa li menm li te kouche sou sòl a wout ayewopò Kap Ayisyen. Ebyen fòk nou di se yon sitiyasyon ki soulve kòlè anpil moun, anpil lòt mesye tou nan PNH la yo menm, bon gen anpil vòys, anpil entèvyou yo menm y ap fè, k ap sikile sou rezo sosyal, y ap eksprime kòlè yo, yo di ke kòman e 2 ajan idmo yo menm yo antre nan yon zòn y al mennen operasyon, gen youn nan yo ki rive pran yon bal, ebyen lòt mesye yo menm yo kouri kite kò a atè, ebyen sa ki ta pral vin koz bandi yo menm yo sekestre kò ajan idmo sila. Ebyen se sa, dwa de lòm nan vil Kap Ayisyen, tout mesye yo menm e plizyè lòt sektè nan vil Kap Ayisyen yo menm yo eksprime kòlè yo, yo mande lapolis avèk lajistis pou kapab fè dè entèvansyon rapid vit pou pèmèt sitiyasyon sila li menm li pa kontinye. Men fòk nou di anndan sa Peguy, jedi k sot pase la, ebyen anviwon 24 è aprè operasyon sila ki ta pral vin bay bilan 2 mò, ebyen gen yon gwoup sitwayen ki soti nan bannann, piske yo abitye goumen antre yo, ebyen ki tou pwofite absans moun yo menm ki kite zòn Chada 2 a yo menm ki vide lè lye, ebyen yo tou pwofite absans moun yo menm, yo mete dife nan plis pase 20 kay anndan nan Chada, ebyen yo brile plis pase 20 kay anndan. Men bon, gen plis, paske lapolis yo menm yo poko fè kontaj, se de moun nan zòn nan yo menm ki di yo, yo konte, yo jwenn plis pase 20 kay ki brile nan zòn sila, se te nan aprèmidi jedi ki sot pase la. Ebyen, se sa ki ta pral vin bay moun yo menm yo di yo pa wè rezon pou yo rete nan zòn nan ankò, piske, bon, de moun ki, nou ka di, nou pa vrèman ka di se de bandi, men se lòt pèzib sitwayen ki ap viv nan zòn nan, yo menm yo di yo pa wè rezon pou yo rete nan zòn nan ankò, piske non sèlman gen posiblite pou yo mouri anba bal, epi tou, yo mete dife nan kay plizyè nan yo, ebyen yo menm, depi jedi sot pase la, yo menm, y ap vide lè lye, y ap kite zòn nan. Zòn nan Chada 2 a, nan moman la, si w parèt la, e vrèman gen yon kal aparan, kote pa vrèman gen moun ki abite nan zòn sa nan moman n ap pale la. Bon, alò, avan w ale, alò, efektivman, mwen menm, Okap, se lakay mwen. Ou konn Okap? Poze bon kesyon non. Alò, m t ap di ke antre 2000 e 2003, bon, m te travay Okap nan radyo Maxima, e m te tou piti Okap tou. Sa etone m lè m tande tout bagay sa yo de Okap, de katye popilè yo, e nan bannann, kesyon gwoup ame, eksetera. Donk, ou fè apwòch la il y a quelques minutes, men m anvi mande w, se apati de ki moman tout kesyon, m ta va di, kesyon gang sa yo konstwi, pwolifere nan dezyèm vil peyi a? Se apati de ki moman? Bon, se sa, gen anpil moun tou k ap poze kesyon sa. Se paske vil Kap Ayisyen, tout moun te konnen lontan, se pa yon vil ki abitye avèk bagay sa yo. Se pa yon vil ki abitye tou tande nan katye popilè, moun ap goumen, ou tande de twa moun mouri. Men ou konnen sitiyasyon li menm de jou an jou li menm l ap evolye. E bon, posib kanmenm, e pou nan tan k ap vini la, ou tande gen de nèg nan vil la ki gen gwo zam, bon, anpil moun ap gade sou rezo sosyal yo, de nèg nan Vilaj de Dye ap itilize. Paske de jou an jou petèt ka gen enfiltrasyon epi lòt tou. Men fòk nou di, gen yon gang anndan, yon gang nan zòn Chada 2 a, yo rele Aji Vit. E gang sila, bon, non l vle di sa l vle di a, Aji Vit. Paske mesye sa yo, selon youn nan ajan minisipal nan vil Kap Ayisyen yo, ki se Esaïe Lefranc, ki abite nan menm zòn sa, nan paraj sa, nan paraj Chada 2 a, lè w kite Chada 2 la ap rantre pou zòn ayewopò. Men mesye sila li menm li ta va fè kwè, paske majistra sa li menm fòk nou di pandan manda l la li pèdi 2 pitit anndan, 2 timoun anndan, li akize, kote l akize gang sila ki te aji vit, kote l di ke mesye sa yo ki fè pati gang sa yo pa pran lavi moun pou anyen. Depi yo kwaze ansanm avè w, paske se sa k fè yo menm yo titre tèt yo aji vit, depi yo kwaze ansanm avè w, yo gen kontansye ansanm avèk ou, yo pa gen de twa koze yo pral di ansanm avè w, se zam yo pral ouvè sou ou. Sa vle di gang sila li menm, ki de jou an jou li menm l ap ogmante, gen lòt nèg yo ta va fè kwè ki ap soti nan lòt vil, nan lòt komin, nan depatman ki ap fè enfiltrasyon anndan mesye sa yo. Ebyen bon, yo menm tou akize de nèg tou, pa egzanp, nan moman eleksyon yo ki abitye bay zam nan zòn sa. Ebyen mesye sa yo menm yo kantone baz yo anndan, ebyen se sa ki vin bay rezilta sa nou vin gen jodi a, kote de jou an jou tande y ap goumen antre yo, ebyen sa ki vin bay de mò epi tou de blese nan zòn sa. Trè byen. Richard Pierre, merci beaucoup, Richard. Se te yon plezi. Excellent. Kenbe la. Epi bon anniversaire, hein. Mèsi, mèsi ankò. Ok, dakò, kenbe la. Vwala, madam, mesye, ou t ap koute Richard Pierre, ki se korespondan Signal FM nan depatman Nò a. E misye baze l Okap, men li pèmèt ke nou kouvri tout zòn Nò a nèt. Alò, Peggy, m te etone de kesyon w nan, lè w mande kisa ki eksplike pwoliferasyon de bann zame konsa nan Okap. E m etone de kesyon an, paske. Il y a 17 ans, mwen kite Okap pratikman. Wi, men kanmenm, sa vle di ke w ap viv an deyò d Ayiti. Jodi a, ou gen yon peyi ki konplètman bal.